Ok. Bon, pi ba la. Ya. Yo, ba misye, yo, tchou. Yo mwen kanye an, yo. Wow. Ki sa k pase la? Pa la kanye men. Poze, mesye. Mesye, poze nou, mesye, nou mèt poze nou, mesye. Sa la. Di m non, sa nou gen, mesye, sa nou gen, mesye. Sa nou gen avè m, sa nou gen avè m, mesye. Sa nou gen avè m, mesye, di m non. Sa nou gen avè m. Sa nou gen avè m, mesye. Lajan sou misye, misye se yon ajan DCPJ, mesye. Yo, mesye, mesye, ban m esplike nou, mesye. Bon, e bay sa menm. Ajan DCPJ, w ap chache kane tou man? Wi, mesye, paske mesye, mwen son... Ou se toutè? Wi, non, e pa toutè, mesye, mwen son polis, mwen, mesye, nou deja wè sa. Ou son polis, e w ap chache kane tou man? E poukisa, mesye, poukisa nou fè m sa, mesye? Mesye, fè m chans lan non, mesye. Fè m chans lan. Pa gen yon pale non. Ou ka fann tèt ou la, papa. Non, mesye, non, mesye, Sa ou Babilòn yo, yo gen tout fason, yo gen tout fason pou tout zam. Non, non, m pa gen zam sou mwen, m pa gen zam sou mwen, mesye. M pa gen zam sou mwen. Bòs la. Sa n ap fè, mesye? Yon fwa li, yon fwa li, yon fwa li, yon fwa li, bòs la. Mèt lago, wi, tchou. Yon fwa li, ale. Lage pye w, papa. Lago, boy. Lage pye w, men. Mesye, mwen menm polis, m p ap bay tèt mwen pwoblèm pou sa non, paske m konn sa m pral fè. Wi, m konn sa m pral fè. Kite m lage. Sa e pa polis deboure? Deboure! Sa k gen la jwè a? Sa k ap fèt men? Kòman bagay yo ye menm? Ah, nèg yo la, la. Monchè m pa wè w non men depi lòt jou men m ap mande pou ou men. Ah, nou la, nou la, nou la. On aksyon k sot rive. Paske ti polis la li menm ki t ap mande pou mwen an, misye gentan gen antèn de nou menm, wè vini la, epi kounye a la nou plis asire la, pase nan lekim kote nou ye la, depi yon Babilòn ap rive sou nou, n ap gentan gen kontwòl li. Se sa l ye bòs la, se sa l ye bòs la. Nou gentan gen kontwòl li. E kounye a w ap pale bòs la. Wè la, n ap al pran lari la, mèt pran lari la, ap ban nou kòb met nan pòch nou. La nou pral ba w sèvis. Oh! Mache avèk lajan sou nou. E sa fè mwen bòs la. Si nou kontra Babilòn, epi jere Babilòn nan, epi ou konn nimewo telefòn mwen tou si gen pou pale, ap pale ansanm avè m. So, lè w ap fè lari, so m ap ba w soti a zam sa menm. Ah, ok, ok. Epi kite zam sa pou mwen. Ok, bòs. Ok. Pa gen pwoblèm, so nou mèt. Bay bòs la kontwòl tout. Nou mèt, non, nou mèt pran lari pou nou, so mwen m poste la, m ap tann nou. Nenpòt sa k genyen epi rive sou mwen granmoun. Non, n ap rive sou ou konnen depi nou bay nan lari a, n ap konnen. Pran direksyon anba e zòn Chaka la menm. Tout piti nou jwenn, fouye. Lave zòn. On fwa. Lave zòn. Yeah. Anben, ok. Lage nou. Bòs la lage wi. Yeah. Mesye, gade kote m vin pase. Oh, m santi m pè la wi. Mezanmi, m sonje yo te kouri dèyè m deja, yo te pran ti lajan m. Pito m fè sa pou m mache vit, pou m pa kontre avè moun nan fon sa, mezanmi. Premye jou m pase kote sa wi, premye jou. M lage pye m papa. Yo, epi, bòs la ba w lajan, fò jere m. Non, pa gen pwoblèm, monchè, ou konn afè m ou ye. Ou pa ka pote kòb la ou menm sèl menn. Yeah. Fò m gen nan pòch mwen tou menn. Yeah, pou sou gon pwoblèm, men souke down nan. Yeah. Ou mèt kenbe sa. Yeah, pa gen cho. Yeah. Pa gen cho. Lè n ap fè misyon an la menn. Ou te manje menn? Te manje menn. Ah, monchè, pa fè yon bagay konsa non. Yeah. Konnen lò Babilòn menn fò manje, fò met kontwòl tout. Sonje, bòs la te ban nou direksyon, ok? Bòs la te ban nou direksyon, fò nou konn kote n ap pran. Yeah. Monchè, ou deja konnen. Nèg yo nan zòn nan, nan kay la. E kanpe la, kanpe la. Kanpe la. E kote w ap pran ou menm? Sa gen la? Sa gen mwen ap kouri konsa. Sa gen la, hein? Fè m pè nan forè a konsa wi. Sa k dèyè la? Kisa k dèyè w la? Sa w ap kouri a? M pa gen anyen non. E kisa w genyen? M pa gen anyen non. Non, mèt pale ti madanm, mèt. Sa w genyen, sa w genyen? On ti malerèz m ye, m pa gen anyen. M konnen m toujou ap mache nan zòn yo, men jodi a m ap pase la pou m wè. Li genyen tout anyen non. Non, fò w pale sa w genyen, dirèk, w ap konprann. M pa anyen non, m pa konn anyen. E poukisa w toujou avèk ti rad sa sou sal konsa? Non, m pa genyen non. Dem, monchè, kòman nou ye la jodi a nan baz la menm? Oh men, sa k gen menm? Kòman bagay yo ye menm? Monchè patnè m p ap ba w manti menn. Nou sipoze, kote w wè nou chanje baz sa la menn, lesansyèl la la patnè m, fòk nou gade pou nou fè tout sa. Se genyen m pa gen, m pa gen moun ki pou ban m. Se vre. Nou ka kite m ale? Nan zòn nan w rete la? Nan zòn nan w rete, ou gwo prese konsa? Wi, nan zòn nan m rete wi. E poukisa w ap kouri a, di m non? M pa gen anyen non, se kouri m ap kouri, m pè poukisa m pa konn pase nan m pa konn pase nan forè a deja, m pè. Non, m toujou a ti rad sa sou ou. M ap ba w ti kòb pou w ka chanje rad sa sou ou paske m pa ka wè w nan lari a konsa. E vre w ap ban m yon ti kòb? Wi, ban m. Chache yon mwayen pou jere l menm, chache yon mwayen. Bòs la. E la pou w pa mache nan lari a konsa. Nan lari a frajil wi, pou w mache nan lari a chak jou. Non, m p ap mache non. Yeah. Wè ti kòb sa, m ap ba w li pou w ka achte manje. Wi, mèsi wi. Mèsi bokou, Bondye beni w. Nou pa gen pwoblèm. Mèt ale. Ale, ti madam. Mèsi wi. Ale. Ya fò n met kontwòl la. Sa bòs la voye nou fè a. On ti bò malere li ye. Yeah. Nou pa ka fè mal konsa isi. Ya, pa gen pwoblèm. Ebyen, n pran lari a pou nou. Yeah. Yeah. Fò met kontwòl. On nèg ap vin la, m pa ka pa fouye menm. Ki kote w wè misye ap soti la, hein? Misye la wi menn, nan koud la menn. Bon, isit misye ap soti? Fò abrite w papa. Ya, pa gen cho menn, pa gen cho. Met kontwòl wi menn. Ey, ey! Kanpe la papa. Kanpe la frè, kanpe la. Di mwen lè papa, kanpe la, e pa misye ap kouri. Kanpe la. Kanpe la frè. Mesye, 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 mesye. Oh, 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 misye, nèg la kanpe la. Oh, mesye. Oh. Mesye, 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 pa tiye m, mesye. Mesye, pa tiye m, mesye, mesye. M pa gen anyen sou mwen, mesye. Mesye, men. Mesye, m pa gen anyen, mesye, mesye, ah, mesye, pa tiye m, mesye. Mesye, ah. Pa bezwen pè. Mesye, pitye, mesye, mesye, pa tiye m. Pa gen ankò? Misye pa gen ankò non. Oh, mesye, mwen pran sa. Leve, leve. Misye pa gen anyen. Yo, fò di misye leve, mesye. Yo, men, fò n lage pye nou, papa. Sòlda k ap vini, bon, m pral di nèg yo sa. Sa k depann de nou menm pou nou al atake nèg yo menm. Mesye, ti je, men gon sòlda k ap vin la, kouri. On sòlda? Wi. Ki kote w wè? Ki kote? Ki kote? Devan la. Di m non, di m non. Devan la. Di m ki kote. Hey, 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 sa gen, sa gen, sa gen, sa gen. Mesye, mesye, m pa vòlè, m pa bandi, mesye. Kòman sa, kòman sa, ou pa bandi, ou pa vòlè, kòman sa? E fouye yo sot fouye m devan la, mesye. Kòman zam sou yo la? M te gon bous sou mwen, nèg yo pran l menn, m pa gen anyen sou mwen. Kòman sa, kòman sa? Gade yon tenten menn, kòman ou rantre la menn? Nan kay papa w, kòman ou rantre konsa? M te konn si gen moun la, pa t konn si gen moun la menn. Ou pa konn sa yon geto la menn? M pa t konnen, m pa t konnen, m fenk. E silans, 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 silans. Di m non, ki nèg, ki bò nèg yo fouye w la? Devan la bò bit mòn nan. Nèg yo fouye w? Wi. Èske ou rekonèt vizaj nèg yo? M pa ka raple m paske yo lage m atè. E konbyen nèg li ye konsa? Konbyen nèg li ye konsa? De nèg. De nèg ki fouye w? Wi, de nèg. E nèg ki sòti ansanm avè yo? Pase m ap pase, m byen di nou, pase m ap pase. Ou kwè pase w t ap pase? Wi, pase m ap pase. Ou kwè sa? Yo, apre de sa pa fè bagay sa ankò tande men boutèy ki ye la nou ye ou ka fon ti bagay sa nan tèt ou pou m sou bagay. Nan tèt ou m wè men. M pa bandi mesye, nou mèt wè cheve konsa, m pa bandi, se ti jèn k ap leve. Ti jèn k ap leve? Wi, m pa bandi. Non, nou pa Ti jèn k ap leve. Epi kòman w ta vle pou nou ede w? Kòman w ta vle? M pa konnen, Kòman w ta fè pou nou ede w? Di m non, di m non. Si n ap ede m. Paske bous mwen gen bagay enpòtan, li gen kat elektoral mwen ladan l, li gen lòt papye enpòtan wi. Ou kwè? Shit men, nèg yo ap fè dezòd la men, sa w panse men? Pito ban m papye m yo. M pa konn si n ap ede m mesye, si n ap jwenn kòb la n ap pran kòb la, m pa konnen. Sa w di de sa? Yo, Ti Je vin pale w Ti Je. Cheri. Yo, m pa nan pye desann, m pa nan pye desann sa mwen menm non men. Kenbe sa la, kenbe sa la pou mwen. Nenpòt ti bouje, katouch. Yo, Ti Je men. Di m non men, silteplè. Ban m di w men. E, nèg yo gate zòn nan ba nou nèt. Yo, pa manti men, poutèt ki zòn sa men, m pa ka konprann li. Tout lasent jounen se fouye y ap plede fouye nèg la men. Men nou pa ka kite sa pase konsa, fò nou degaje nou, nou ede misye. N ap ede misye? Nou pral pale ansanm avè l pou nou konnen si se reyèl, n ap ede misye. Sèt fwa si, jan l pase, l pase. JPP, jan l pase, l pase. Ya. Yo, yo, sòlda. Yo, nou prè pou nou ede w nan tout bagay, nan tout sa w gen. Kòman w ta vle pou nou ede w? M pa konn sa n ap fè, e nou k chèf zòn nan, kòm nou di l, e nou chèf zòn nan. Non, anben, pa gen pwoblèm, kòm e la baz nou ye, ou mèt vin nan baz nou. N ap ede w a sa, ou gen pou antre nan baz nou an. Ah, anben, ok. Men pou le moman, kounye a la, nou pa gen anyen sou nou non. Men nou gen pou nou ba w. Chonje, baz la se trayi la mouri la. On fwa li ye, jan w tande l la. Anben, ok. Ou tande non baz la? Trayi la mouri la li ye. Ou ka site non ba nou? Trayi la mouri la. Ok, ou konn sa sa vle di? M konprann, sa vle di nan mitan nou pa ka gen trèt. Ok, depi gen trèt, depi gen trèt sa k ap gen? Rache tèt. Anben ok, m ta swete sa. M ta swete sa. Nou gon ti pale pou nou fè ansanm avè w. Anben pa gen pwoblèm. Ya, anben pa gen pwoblèm, nou ka antre nan baz la. Ou ka vini. N ap mache. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Avanse cheri. Kanpe la cheri. Nou gen pou nou ede w vrèman vre. Pandan ki zòn nan fin gate, sa fè plizyè nèg yo fouye nan zòn nan. E mwen menm m toujou di sa, mwen menm ti je. Misye si m te vle, epi Chela. Nan baz la nou gen pou nou ede tout sa k gen pou l fèt. E nou prè pou nou mouri. E m prè pou m bay san m pou tout sa k genyen. E pa gen pwoblèm, m kontan dèske w nan baz la avè nou la jounen jodi a. Avan sa, kòman w rele? Mwen, m pa konn si nou k ap ban m non. Si w ap pale, pale, pale rapid. Bon, se nou k ap ban m non, m pa konnen. Se nou k ap ban m non. Si yo fouye l. Ki non, ki non lesansyèl ou menm? Ki non, ki non? Non pa m. Wi. Non pa m se Gama. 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 Ok. Gama, bon, non deja, m pa sonje non yo. Wi, m sonje. Kòman m te di w? Ti Je. E misye? Si m te vle. Si m te vle. E manzè? Sheila. Ya, pa gen pwoblèm non, brother. Jounen jodi a w avè nou. Wa eskize nou men si w wè nou. Kay la mouri la. On fwa ye. Men. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap di w ti koze. Ou wè baz la? M panse kèlkeswa kondisyon sa k ap fèt nan baz la, se nou menm ki mèt. E nou pa voye w al fè okenn demonstrasyon sou moun nan lari. Si gon bagay ki pou fèt, se nou ki pou fè l. Fò w pase pa nou ansanm anvan. E pa nou. Paske depi nou tande w al reyaji avèk yon moun ki mal, san ke nou pa okouran de sa, baz la rele trayi la mouri la. On fwa. La se yon lòt move aksyon. Paske se sa k pa bon n ap detwi. Depi w al fè yon bagay ki mal, lanmò. Nou pa bezwen konnen si w te konte nèg ki te fè w bagay mal yo, ou wè yo, fè nou konnen. Ou pa wè yo tou, nou menm n ap chache jwenn yo. Anben ok, pa gen pwoblèm. M ta swete sa. Men di m non, èske ou pral lakay ou omwen? W ap tou prè pou ret ansanm avè nou la? Non, m pral lakay mwen. Ou pral lakay ou? Wi. Men, pa gen pwoblèm, Men pa bliye, ou wè baz la kote l ye? Anben ok, m raple m kote l ye. Mache kote l ye. Pase la. A wè. Ya. Ben ok. Men pa gen pwoblèm. Mwen swete w siksè. Pa chalè. Ya. Ok. Ak gen menm si n te vle. Lesansyèl fòk nou pran lari a, nou pa ka ret kanpe yon sèl kote menn. Si nou ret kanpe yon sèl kote menn, bagay la p ap bon konsa. Ou konnen menn. Lesansyèl. M te di w sa. Ou konnen menn, lesansyèl la patnè. Si nèg yo rive nan baz la la menn, li p ap bon pou nou. Se nou menm ki pou mache pran lari a. E pa manti non menn, poutèt ki men kote yo fouye yon nèg tou pre nou an la. Wi menn. Si yo fouye yon nèg tou pre nou an la nan zòn nan la, yo ka antre nan baz la. E nou menm nou p ap ret chita la, n ap pran lari. Anben, on fwa. On fwa l ye. Cheri, tout moun rapwoche se la. Sòlda yo nan lari la, y al brase, ba yo lajan, tout sa yo bezwen la. Mwen la m poste la, m ap tann piti yo la vini la, n al fè lajan. Konsa nèg fè lajan nan yon peyi. Avan sa mesye, m te bezwen 2 300 dola ameriken, m pa t ka jwenn yo. Kounye a m ap pull up a pil kòb. Lajan l ye toto! Se pa nou, se pa yo, se nou menm li ye. Byen pase. Semèn nan la, la gen yon gen boul gèl la k ap ban nou plezi nan baz la la. Met zam nan sou mwen la. Poze. Wè la, nou pa kot bòs la menm, se kounya nou pral fè misyon pi rèd. Wè sa k pase menm, bay yo bon nan men nou la, bay yo bon nan men nou la. On pa cho papa, pa cho frè. Wè la. Sa men nou pral byen pase nan forè la. Kraze nou pral kraze forè sa met atè. Pa di way, pa di way, ou konn jan bagay yo. Pa gen pwoblèm, ann lage la menm. Ann chache mwayen wè bòs la menm. Fò met kontwòl wi. Talè. Men kote ou konn misyon nou sot fè men. Yo, isi nou fè. Nou pral tcheke bòs la men. Anben ok, mwen m ap ret nan forè a toujou men. Anben pa gen pwoblèm men. Yeah, pa gen cho. Epi, veye ok. Yo pa gen cho. Pa di way. Wè la, m lage m nan forè a pou kò m la, m pa konn kisa m ap resevwa non. M veye byen. Sòlda yo, kanpe la, kanpe la, kanpe la! Gade yon sa, gade yon fwa. Shit! Misye se nan nèg ki te fouye m nan! Men li, men li, men li, youn nan nèg ki te fouye m yo! Kote l? Men li, men li, men li, men li, gade yon nèg.